Ou pa vle travay latè. Konsa, kijan w ka gen tè, ou plante yon ti grenn, bagay la sot nan tè la, epi l fè yon rejim bannann. E l fè yon gwo pye bannann. Sa se yon bagay anraje. Donk se sa m renmen. Jèl Òganik, fò m di nou byen ke mwen kreye Jèl Òganik avan tou. Premye rezon an, se poutèt mwen te fatige mande paran m kòb pou m sòti, pou m al nan fèt, pou m al nan bagay sa yo. Poutèt depi m te mande yo, yo toujou t ap diskite, epi zanmi m yo toujou ap pete boutèy nan klèb, bagay sa yo. Donk mwen menm mwen te vle itilize pwòp kòb mwen pou m fè bagay sa yo. Epi lè m fin kreye Jèl Òganik, mwen wè ke se yon pi gwo bagay ke sa, poutèt mwen. Welcome to Demat, the Demat Mom of you. Bonjour, aujourd'hui j'ai avec moi Jean-Luc. Depi kilè w kite Ayiti menm? Monchè, sa fè 3 zan m kite an Ayiti, m te kite, m te Ayiti pandan m fè tout skolarite m Ayiti, epi lè pou m al etidye monchè m pati Oregon. Yeah, epi tou ou panse ou pa t ap jwenn Ayisyen? Bon, m panse m pa t ap jwenn Ayisyen paske papa m di m ke monchè JL m bezwen retire Ayisyen andan ou, m ap voye w kote kote pa gon grenn Ayisyen. Pa ba w raz. Men, m tonbe sou ou. Papa, ou te eseye fè sa, men m bon sou ou wi, mwen Malix nou bon sou ou. Yeah. Sa w ap etidye menm? E m ap fè yon major an entrepreneurship, business, epi yon minor an leadership. Good, good. Kòm ou ap etidye biznis, ou se yon entrepreneur deja, fòk nou pale de sa, paske ou gen, pale nou. Donk mwen menm, m se yon moun ki vrèman pasyone depi m te tou piti avèk agrikilti, avèk lanati. E lè m te gen 17 an, mwen deside monchè m pral fè yon ti biznis kote m pral plante legim avèk fwi òganik, epi m pral vann li, e m pral itilize rezo sosyo pou m ka fè maketing, pou m ka fè branding. Epi jiska prezan menm gen ti mayo m la. E jodi an nou gen 4 anplwaye, e nou gen 3 moun k ap plante, m gen yon manadjè epi m gen yon moun k ap fè livrezon tou pou mwen, donk nou trè kontan. Epi mwen jwenn yon mwayen tou pou m manage biznis sa pandan m ap fè etid mwen. Donk jiska prezan se sa, nou gen Instagram, TikTok, epi nou mèt follow nou. Yeah, bay non biznis lan. JL Organics. JL Organics. So, m p ap ba nou manti, wè fwi nan JL Organic, bon bagay nèt. Bon berejèn, bon militon, bon jiwomon, bon jiwomon, bon lyann panye, bon epina, bon mayi, bon bagay nèt. Si w Ayiti, si w Pòtoprens, kèlkeswa kote w ye a, si w bezwen bon fwi e bon manje natirèl, li pa lòt bagay ke JL Organics. E livrezon a domisil. Ok. So, kòm ou enterese avèk sa yo rele biznis, epi m ta renmen poze w kesyon sa. Poukisa li enpòtan pou jèn yo ta aprann envesti? E m panse se yon bagay enpòtan paske li ba w tankou yon, li rasire w pou lavni. Sa vle di li ba w mwayen, li ba w yon seri de mwayen pou w ka viv, sa vle di pou w ka byen viv, pou w ka ret nan yon kay, pou w ka al fè etid ou, pou w ka jis depanse pou plezi, achte bèl ti rad menm jan avè nou, ou konprann sa m ap di w? Donk m panse envestisman se yon bagay pou jèn fè depi le début. Sa vle di fò w pa fè l lè w granmoun, fò w fè l depi kounya, depi w trè jèn. E fò w envesti, ou konprann? Sa vle di fò w travay, fò w kwè nan sa w ap fè a, kwè nan sa w ap envesti a. Good. Men, envestisman, èske li oblije yon bagay materyèl? E m pa kwè sa, paske gen moun ki pral envesti nan biznis yo, sa vle di sa yo rele kapital fiks, sa vle di ou envesti nan machin, ou envesti nan building, bagay sa yo, men ou ka envesti tou nan limen. Sa vle di ou envesti nan tèt ou, ou al lekòl, ou aprann yon bagay pwofesyonèl ki pral pèmèt ou fè kòb dans le futur. Donk gen plizyè sòt denvestisman. Dakò. Donk, pa rapò, pa bliye nou tou lè de nou se Ayisyen, nou fèt e grandi Ayiti, nou pase majorite vi nou Ayiti. Se etranje n ye sou ka tonton Sam. Se etranje n ye ka tonton Sam. Men nou poko dyaspora non. Non, nou poko. Wè, nou poko dyaspora. I mean, nou dyaspora kanmenm paske n ap viv andeyò peyi a, paske definisyon dyaspora e sa l ye. Donk, nou tou lè de se Ayisyen, nou konnen sitiyasyon Ayiti nan moman. Bon, pa rapò a sitiyasyon Ayiti retwouve l nan moman, èske w panse se yon bòn ide pou yon Ayisyen oudimwens pou yon biznisman, yon bizniswoman pou yo envesti an Ayiti nan moman? Nan moman an, monchè, ou konnen sitiyasyon peyi a, monchè, bagay yo pa fasil. Sa vle di mwa davril lan, te gen 90 kidnaping, an mwayèn yo kidnape 7 moun pa jou. pou m ta voye yon jèn epi m di misye al envesti an Ayiti, se fò, se mechan pou m ta mechan. Of course, se yon bon bagay si peyi a te bon. Paske lè w envesti an Ayiti, li rapòte travay, li kreye richès, ou fè kòb, sa vle di ou peye taks. Avèk taks yo, gouvènman an pran taks sa yo pou yo fè depans sosyal, sa vle di pou yo fè wout, pou yo fè lopital. Men, si w al envesti. Wi, wi, wi. Si gouvènman ta, e pou di si gouvènman. Non, se sa yo sipoze fè. Ok, mèsi. Èske yo fè l, sa m pa konnen. Ou konprann sa m ap di w? Oubyen petèt yo pran kòb sa, olye pou yo fè gwo bagay, yo enpòte zam, yo enpòte sesi, ou konn bagay yo. Yeah. Men, pou m ta voye yon nèg al envesti kounye a, menm si ou ta gen pi bon ide a, Alix, menm si ou ta di, kèt, mwen gen yon ide a, JL, li pral mache. Si w fè l ann Ayiti, li p ap mache. Poukisa? Paske moun pa ka al achte pwodui w lan, moun pa ka sikile, moun pè, moun pa fè kòb. Donk, si moun pa gen kòb, kijan yo pral fè w fè kòb? Kijan yo pral fè achte nan men w si yo menm, yo pa menm travay? Ou konprann sa m ap di w? Donk, envesti ann Ayiti, wi, se yon bon bagay. Envesti kounye a, se pa yon bon ide. Non. Non, ok, m konplètman dakò avèk ou. Donk, an rezime, ou vle di ensekirite ki gen ann Ayiti nan moman koz li parèt, m te ka di prèske enposib pou moun ta ale envesti ann Ayiti, but, men se yon bòn ide si yon moun vle al envesti ann Ayiti lè peyi a stab paske sa kreye anplwa pou lòt jèn. Exactement. Lè ekonomi peyi a an mouvman, sa bon pou lòt jèn yo k ap vini an. Donk, gen ensekirite ann Ayiti. Donk, kisa w te kapab mande gouvènman an pou yo fè, omwen pou ta remèt ekonomi peyi a, menm si l pa ta retounen jan l ta ye a, men ta gen yon ale mye, kote jèn nou yo ta jwenn travay, gen jèn ki fèk gradye nan inivèsite avèk diplòm yo pa ka jwenn travay. Kisa w te ka mande gouvènman an pou yo fè? Bon, èske w ka mande yon moun yon bagay pandansetan se moun sa k ap kreye pwoblèm? Kisa m pral mande yo? Tout moun konnen ke bagay k ap fèt ann Ayiti se de pwoblèm politik. E pa eleksyon pral vini, se kounye a bagay yo te pi cho. E sa vle di, gen de moun nan gouvènman an, kounye a la, mwen menm, m pa tip de moun ki pral krache sou yon gouvènman, ki pral di entèl vòlè, entèl vòlè, paske m pa gen prèv. Men sa m ka fè, se gade kote n te ye ya 10 an, epi gade kote n ye jodi a. Sa m wè, se ke moun vin pi pòv, gen plis ensekirite, gen plis moun ki mouri, e gen mwens pwodiksyon lokal, gen plis enpòtasyon, gen mwens biznis, gen plis unemployment. Ou konprann sa m ap di w? Donk, mwen jis wè ke gouvènman an ki la jodi a enkonpetan e yo pa ka fè travay yo sipoze fè a. Sa vle di fòk gouvènman an chanje. On konsèy m ka ba yo, se sispann pale ak gang, sispann peye gang. Sa vle di yo fin voye yon ekip polis ki mouri, ki mouri lachman, epi yo peye nèg yo pou yo pran machin nan, sa vle di yo pa menm jwenn kò yo. Sa vle di bagay la pa fè sans ankò, ou konprann sa m ap di w? Donk, sa m ka di gouvènman an, se tanpri lage pye w, ban nou yon chans, kite nou respire, ban nou sekirite, paske nou peye taks nou, nou ban nou kòb pou nou ka peye polisye, sektè prive ban nou kòb pou nou ka fè de seri de wout, de seri de lopital, kot kòb sa fèt? Ou konprann sa m ap di w? Donk ban nou yon chans, hein, bagay la e nan men w li ye. Yeah. Donk, ou panse ensekirite ki gen Ayiti an, li sèlman bon pou gwoup gang yo, paske se yo menm ki fè l kòb, lè yo kidnape yon moun, yo mande kòb. Èske w panse l bon pou gwoup gang yo sèlman? Oudimwens, èske w panse gen yon gwoup, gen yon klas nan peyi a, malgre gen ensekirite, menm si ensekirite a pa yon pwoblèm pou yo, èske w panse sa? Mwen panse ke gen de moun ann Ayiti ki fè plis kòb lè gen ensekirite, wi. Lè gen ensekirite? Wi. Se byen malere. Ann espere bagay yo vin mye. Ann espere gouvènman, I mean, gouvènman sa, li klè, li enkonpetan pou li dirije peyi a. Donk, m pa konn si se yon mirak ki pral fèt, but ann espere gen yon ale mye. Ann espere sa. Bagay la rèd wi, Alex. Li di, li di. Imajine w, nou bezwen al nan vakans nan moman pou n antre Ayiti, al wè fanmi nou, zanmi nou, biznis ou, biznis ou. Nou pa kapab. Pa gen moun ki prèske ba nou konsèy pou nou ale. Se raz. Men bon, vin rive yon sitiyasyon la, ou sou kanpous lekòl la, e kòmsi si nou pa t gen fyète Ayisi, si nou pa t gen fyète sa k lakay nou ki fò anpil, nou t ap prèske pa ka di moun si nou se Ayisyen. Non, nou te ka Nan fèt sa n ap fè dènyèman avè, nou te ka pa menm vin avèk drapo. Paske tout bagay sou social media, paske kidnapin ki sot fè sou pè yo avèk mè yo, lemond wè sa. Lemond wè sa, se pa manti non. Yo konnen sa k ap pase Ayiti. Kounye a, si nou pa t gen san ayisyen sa ki fò lakay nou, Fò. Si nou t ap pouse kò la, nou t ap pè di nou se Ayisyen. E m panse nou gen santiman fò sa ke nou se Ayisyen, kòmsi pride sa, poutèt ansèt nou. Kounye a la nou voye kaka. Tout moun, nouvo, ansyen jenerasyon voye kaka, men nou gen fyète sa poutèt moun tankou Desalin, moun tankou Petyon, moun tankou Kapwa Lamò, moun tankou Henri Christophe. Moun sa yo vrèman ban nou kòmsi santiman ayisyen an, pride, di se fyè, kòmsi yo, nèg yo fè yon seri de, nèg yo fè e, Sitadèl la. Sitadèl la, nèg yo fè sitadèl la, epi jodi. Palan de sa, se sèl Ayiti wi, yon nèg la, yo rete yo fè yon wout, fò nèg la vin inogire l pou l koupe l. Isi a m wè moun ap fè wout tout lajounen. M pa wè nan yo vini pou y ap fè inogirasyon pou di m te fè tèl wout. Monchè, nèg yo pral, si nèg yo, nèg yo met poubèl deyò epi yo, epi yo, epi yo koupe ti file wouj la, hap, epi foto ap pran tout medya la, sa vle di tèlman nou vin medyòk, tèlman nou vin sòt, sa vle di menm pou yon ti poubèl yo pral fè gwo eksplwa pandan se sa pa anyen. Pa rapò avèk san nou, fyète nou genyen kòm Ayisyen, nou plis jwenn li nan zansèt nou yo, menm politisyen yo kounye a, Yo fè nou wont, kwè m di nou pafwa men ou imajine w ou rankontre yon moun, ou di moun nan soti Ayiti, olye pou moun nan ta kòmanse avèk yon bòn nouvèl, li kòmanse pale w de kidnapping ki an Ayiti, e moun nan pa Ayisyen. Moun nan pa Ayisyen. Yeah. So, talking about Haiti, I know that most of my viewers, most of the things they have seen on social media about Haiti, they are usually bad thing because Facts. social media, they don't really promote good thing about Haiti. Tell me few things like people should know, must know about Haiti. The first thing you should know is that if it wasn't for the Haitian Revolution that happened in 1804, slavery would have stayed longer. Haiti is the first black nation to be free of slavery. And after we freed ourselves from the colonizers, m pa konnen, after we did that, we went over the US to help you guys. 1779. And free the US and Savannah, Georgia. From slavery. So that's one of the most important thing for me. Second of all, Haiti is a beautiful country. We have a bunch of resources like land, tropical country, nice fruits, nice trees. What else? Beautiful places, beautiful beaches, beautiful people. Look at my boy Alex, look at my boy Jean, bro. We're beautiful. The girls there are just amazing. Hot. They're hot, you know. It's like a mixed country with a lot of different cultures mixed. So it's just a mix of all culture, religion. And it's beautiful. It's beautiful. Same skin, different flavors, you know. Same skin. We have chocolate, we have caramel, we have vanilla, yeah. Jean, I wanna say thank you for being in my show. It was a pleasure to have you. Thank you so much. Yeah, I mean, I wish you good luck with your business. You too. Yeah. Hey, don't forget, Alex has his own clothing brand, and he's been working hard. And bro, get your hoodies. Right? Yes, yes. And don't forget, si w Ayiti, li pa lòt bagay ke JL Organics. Yes. Nimewo 1 nan peyi a, pa gen 2.